Cheri, li gou anpil wi. Anpil. M kwè, ou avè sa kiyès ki pi dou? Mwen menm. M panse ta ti jan. Ou panse sa te pi gou pase m? Ben, an palan de sa, m gon bagay pou m te di w. Di m non, ben. E, ou konn sou kiyès Romen gen zye? M poko konnen non. Sou zanmi m nan. Kisa? Wi, li gen zye sou zanmi m nan, m t ap pale avè zanmi m nan de sa. Zanmi m nan di li pa yon pwoblèm pou yon gason pale avè l non, men w ap vin anfas li w ap pale avè l. Tèt chaje, si w wè sa ou gentan fè afè yo deja. Oh, byen petèt ni zanmi m nan ka gen zye sou li tou si w wè l pale konsa. Yon sèl bagay w a fè pridan, menm si se zanmi w li ye, pinga foure bouch ou twò fon nan bagay yo. Cheri, ou deja madanm mwen deja, e ou pa m. Ok. Tande, se ou k pa m cheri. M konnen. Ok, zanmi m nan, li se zanmi m. Men se ou k madanm mwen. Ok. Se ou k lavi m, se ou k tout sa m posede. M konprann wi, men ou konn kòman zanmi ye. Tankou lè l vin gen madanm nan la. Ok. Pou l gen yon lòt chanjman. Bon, antouka, e misye te rekonèt mwen ak tout zanmi m. M pa kwè li pral fè yon jalouzi pou sa, si l ta gen, si l ta ansanm avè l. Paske m ta swete jan n ap viv la la pou n ta kontinye konsa, menm lè l gen, menm lè l gen madanm. Mèsi. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ok Ayiti, pa gen pwoblèm Ayiti. Ok Ayiti, ebyen sa nou ye la Ayiti. Kounye a la m pral pran yon manda pou m kòmanse a chofè. Èske w konprann mwen Ayiti? Pa gen pwoblèm non Ayiti. Ok, dakò. Ok, pa gen pwoblèm non. Kounye a, se lapolis pou m fè arete Ayiti. Pou m konnen bon pou yon peyi la, pou tout ti medam yo ap fè bagay pou yo di m yo pa ka ansent tout tonbe an pèdisyon. Kòman Ayiti fè kite ti medam yo tonbe an pèdisyon? Pase m pale ak ti bebe yo, tout ti bebe yo di m konsa, sa k fè yo pa vle fèt Ayiti, yo pa vle tonbe nan gang. Ok. Malgre m ap di pawòl la, ou mete nan bouch mwen pou m koupe pawòl la, men m ap di l kanmenm. Ok, m ta renmen pou n kontinye ap viv jan n ap viv la. M ta swete ke lè l gen madanm, pou pa ta gen okenn chanjman. Ou konprann sa m vle di la? Bon, m pa kwè misye pral nan chanje ansanm avè m. Dayè, si misye ta chanje, fò m pote de konsèy pou li paske m gen madanm anvan miche. M ka pote de konsèy pou li, m ka mete l nan chemen k pi dwat. Ou konprann? Ok, ou konn Ayisyen, ou gen dwa ap mete l nan bon chemen epi, epi pou li menm li wè sa w ap di l lan pa anyen, li wè se nan twou w ap lage l. Ou gen dwa ap lage l, ba l bon konsèy epi li gen dwa wè nan twou w ap lage l wi. Wi ok, antouka cheri m pral soti deyò a la. M pa konn si Romy ap vin nan paske li t ansanm avè mesye wi m pa konn si l ap vin la. Antouka m pral soti la tande. Bye bye. Dakò bebe. Mèsi. Love you cheri. Love you too. M ap vini tande. Ok. Paske depi se timoun ki fèt Ayiti tout tonbe nan gonm. Fò m konnen kòman timoun yo fè ap tonbe nan gonm. E sa k fè timoun yo pa vle fèt. Jenn ti fanm yo tonbe nan pèdisyon. Paske si yo fè pitit la vre y ap tonbe nan gonm paske peyi a fin pouri. Kounye a m pral rele kòmandan, m pral fout Ayiti yon manda pou m konn kòman sa fèt. Ok. Ban m rele kòmandan. Alo, kòmandan, kòman w ye la gason? Bon, sèvis tou cho wi kòmandan, m bezwen w la, èske w nan zòn nan la? A ok kòmandan, pa gen pwoblèm, m ap tann ou la menm kote m kanpe a la. Wi, se plent Ayiti m ap fè w la kounye a la kòmandan, m ap tann ou la. Dakò kòmandan, fè rapid wi kòmandan paske m cho, m cho. Ok kòmandan, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò gason, ou konnen pa granmoun kòmanse rantre sou mwen, pa kite m kanpe twòp non kòmandan. Dakò kòmandan, dakò pa gen pwoblèm. Ok. Kounye a kòmandan pral vin la, m pral fè rapò Ayiti. Bagay sa fò l chanje, fò l chanje. Bonjou, madan Zoubino. Bonjou, kòman w ye? Eskize m paske maten an m te leve bonè, m te soti, m t al jwenn mesye yo deyò a. Ok. Se sa k fè m pa t gentan rele nou sa. Pa gen pwoblèm non. Kot Zoubino? Li pa la non, apèn li gentan soti. Li gentan soti. Li pa di w sa, ansanm avè m li te ye wi lè w te rele l la. Ah, li di m sa wi. Ah byen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M pral nan chanm mwen an la, m ap vini. Ebyen ok. Dakò. Kote w soti? Romen! Nètil? Mwen deyò a wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m kouche lakay mwen an la. Dakò. Wi. Ey, granmoun! Ah, kòmandan! Sa k ap fèt? Ah, kòmandan! Kisa w rele m la? Ou konn bagay yo, kòmandan. Sa vle di ke m gen travay pou ou nan zòn nan la, kòmandan. Ki travay li ye, granmoun? Monchè, talè m ap rele Ayiti, m ap kominike ansanm avèk Ayiti. Men Ayiti manke m dega, kòmandan. Ayiti gon moun, granmoun. Gon peyi li ye. Bon, m pa konnen, kòmandan, ou konnen nèg kòmanse granmoun, m pa ou konnen sèvèl an wè kòman sa ye. E kòmandan, Ayiti fè m yon rezon, men m wè kòman sa se fè, kòmandan. Esplike m bagay la byen, granmoun. Yon moun Ayiti ou t ap rele oubyen Ayiti ou rele? Ayiti m t ap, wi, genlè yon moun m t ap pale ansanm ak ki Ayiti. Men pale byen, granmoun, ou pa ka di w ap rele Ayiti, Ayiti fè w desepsyon. Kè, epa Sobrino pa janm rele m? Sa Sobrino ap fè konsa? Sobrino te di m li t ap prezante m yon zanmi l, li pa janm prezante m yo. Kèt, sa m ta fè la? Depi lè m fin wè foto ti nèg sa a, anfen. Bon, m tann li, li gen pou l rele m, li te di m jodi a fòk li rele m. M ap tann li. Ah, men moun nan. Kisa k Ayiti? Ayiti se yon peyi li ye, granmoun. Anben ok kòmandan. Anben sa gen kounye a la, li fè m desepsyon. Paske m ap pale ansanm avè l pou Ayiti manke ti jèn Ayiti. Li fè m konnen di ke pa gen timoun ki fèt Ayiti ankò. Ò tout ti medam yo ap pran yaya dayò, yo pa vle fè pitit. Tande tout tonbe nan pèdisyon Ayiti. Wi, men Sobrino rele m. Alo zanmi m kòman w ye? M anfòm wi, dat m ap tann ou la. Wi m lakay la la wi, e pa tann dat m ap tann ou la non. M kouche m leve kò m fè mal, m anfòm wi. E vre? Ebyen ok ou mèt tou vin avè l. Jan m anvi wè zanmi w sa. Oh! Vin avè l, vin avè l pou m ka wè l. Ah ou konnen, ou mèt vin avè l pou m ka wè l. M bezwen. Ebyen ok dakò. Dja. Non m pa fè w wont, ou mèt. Kòman sa se fè granmoun? Lè m poze li kesyon, m di poukisa ti medam yo tonbe an pèdisyon Ayiti? Li fè m konnen di, o ti medam yo pa vle fè pitit, yo tonbe an pèdisyon, medam ki pral avèk timoun yo ki tonbe an pèdisyon nan vant medam yo. Timoun yo di konsa yo pa fèt an Ayiti paske si yo fèt an Ayiti y ap al tounen gong. Y ap al tounen granmoun? Y ap al tounen gong an Ayiti paske tout timoun an Ayiti se gong yo ye. Granmoun, kote w soti ak pawòl sa yo menm? Bye. Jan m t ap tann apèl sa la. Resi vin la pou mwen. Mezanmi oh. Hey manman! Hey! Mwen.